Sa pa konn rive w mande tèt ou, poukisa m toujou anreta nan lavi m? Kisa k kenbe m menm lè m fè plan ki koz m pa janm ka avanse? Èske se mwen menm ki pa bon oswa gen yon bagay m pa wè? Ide videyo sa se pou eksplike w tout sa ki fè w pa ka avanse nan lavi w petèt ke ou inyore. Se yon seri k ap gen 5 epizòd e sa se epizòd 1 an. Enstale w byen pandan nou pral aprann ansanm. Ou dwe konnen ou pa parese, ou pa san vizyon, men gen yon sistèm ki fèt pou fè w toujou okipe ak sa ki pa enpòtan. Se pa ou k pa vle avanse, men se sou sa w mete atansyon w yo ki kidnape lespri w. Enstale w byen e prepare lespri w, paske videyo sa pral devwale poukisa w ap pedale men w pa janm ka avanse. Anvan n al pi lwen, kisa distraksyon an ye? Selon diksyonè Larousse, se yon aksyon ki detounen atansyon yon moun sou sa li t ap konsantre. E selon diksyonè Oxford, se yon bagay ki anpeche yon moun konsantre tout atansyon li sou yon lòt bagay. E selon diksyonè Kreyòl Akademi, li di se lè lespri w ale lòt kote pandan ou ta sipoze konsantre sou yon bagay ki pi enpòtan. E nou dwe konnen, distraksyon an jan diksyonè yo moutre l la, pa senpleman yon ti bagay ki pase nan tèt ou. Li se yon detou ki pran atansyon ou epi ki mennen ou nan yon chemen diferan ak sa ou te sipoze swiv. Epi nan mond espirityèl la, sa pa sèlman konn afekte pwodiktivite w, men li konn vòlè moman kote Bondye t ap vle revele w direksyon l. Sa vle di, ou te ka pral pase yon moman a Bondye la epi se la Bondye tou revele w yon bagay. Pandan sa, ou vin distrè epi ou tou pèdi moman sa. Distraksyon pa sèlman lè w bliye sa w ap fè, men se lè yon bagay fè w pèdi sans direksyon w. Nan epòk sa a, telefòn ou, notifikasyon yo, e menm panse k ap kouri nan tèt ou, yo tout ap travay pou yo detounen w, oubyen pou yo retire w nan wout prensipal la. Distraksyon pa senpleman yon bagay ki rive w pa aza. Li se yon atak sou kapasite w pou pa tande vwa Bondye. Li vòlè segond ou, epi segond sa yo tounen minit, minit sa yo tounen è, e lè w gade, lè w vin reyalize, ou pase yon ane san w pa regle anyen. E ane sa a se yon ane w pèdi ke w p ap janm ka reprann ankò. Yon egzanp, ou di w vle priye. Men pandan sa, ou fè yon pase sou TikTok. Nan tèt pa w, w ap fè yon minit, 2 minit, apre sa pou w al priye. Lè w gade, inèdtan, dezèdtan pase, san ou pa ka soti sou TikTok ankò. Sa vle di ou gentan distrè. E lè w vin sot sou TikTok la, lè pou ta priye a, ou tèlman fatige, dòmi pran w. Lè sa rive, ou jis panse sa se yon feblès pèsonèl. Men, ann nou fè yon ti reflechi. Poukisa li tèlman fasil pou distrè? Se pa paske ou pa vle konsantre, men se paske gen yon batay envizib k ap fèt pou vòlè atansyon w chak jou. E sa w dwe toujou kenbe nan tèt ou, Satan pa bezwen kraze w, li jis bezwen kenbe w okipe nan bagay ki pa gen sans. E lè l kenbe w nan bagay ki pa gen sans sa yo, ou vin pa ka tande vwa Bondye. E lè sa a, li fè sa l te vle fè a. Lè w distrè, ou konn jis panse w nan yon feblès espirityèl. Men sa nou konn toujou inyore, feblès sa a se li menm ki mete nou an reta espirityèlman. Li kòmanse ak yon ti distraksyon. E ti distraksyon sa a vin kòmanse fè w redwi nan fason w t ap priye. Yon egzanp, ou te konn fè 10 minit, kounye a w ap fè 5. W ap fè 2. E san w vin pa rann kont, e gade w gade w ka fè yon semèn san w pa priye. Men pawòl la di nan 1 Pyè 5 vèsè 8, Kenbe tèt nou an plas, rete sou prigad nou, paske dyab la, lènmi nou an, ap veye nou tankou yon lyon ki move, k ap chache moun pou l devore. E sa w dwe toujou konnen, dyab la pa toujou bezwen devore nou avèk gwo atak. Pafwa, ou ka di w ap li Bib la, epi w ouvè TikTok la, lè w gade, 30 minit pase, epi Bib la ret ouvè, san w pa janm fè anyen ladan. E toujou sonje, chak minit ou bay distraksyon sou lavi w, se yon pòt ou fèmen kote Bondye t ap vle pale avè w. Se poutèt sa, fòk ou toujou veyatif, e w dwe toujou sonje, veyatif pa vle di ou pa janm itilize telefòn nan. Sa vle di, olye ou kite telefòn nan sèvi avè w, se ou menm ki pou sèvi ak telefòn nan. Poze tèt ou kesyon sa, èske distraksyon ka afekte siksè w? Ebyen, repons la se wi. Men, kòman l ap fè sa? Ebyen, tande sa! Tout sa w swete reyalize, soti nan rèv espirityèl ou, jis rive sou bèl vizyon ou genyen pou lavi w, tout ap reyalize depandamman de jan ou konsantre sou yo. Distraksyon se tankou yon flit k ap koule anba bato avni w. Ou p ap wè efè yo imedyatman, men l ap fè w ralanti sou vitès ou te genyen an. Sa k pi mal la, ou ka panse w ap avanse pandan ou rete an plas oubyen w ap vire won. E pi gwo danje ki gen nan sa, se lè w pran sa kòm yon bagay ki nòmal. Ou pa konn santi w fistre. fristre malgre w konnen w gen kapasite, ou gen vizyon, men ou pa janm wè okenn rezilta. Se pa paske ou manke potansyèl, se paske potansyèl la pa jwenn ase espas pou l grandi. Chak ti distraksyon rache atansyon w tankou yon gwo bout bwa ki pa vle kite yon flè grandi. Ou dwe konnen, lènmi an pa bezwen w soti legliz, li jis bezwen kenbe w nan distraksyon pou pa janm pase kote pou tande Bondye k ap ba w direksyon pou chanje lavi w. Nan Pwovèb 4, vèsè 25 a 27, pawòl la di konsa, Gade dwat devan ou, kenbe je w fikse sou chemen ki dwat devan w lan. Chache konnen byen sa w ap fè a. Konsa, tout sa w ap fè ap mache byen pou ou. Pa vire ni adwat ni agoch, pa lage kò ou nan fè sa ki mal. Konsantrasyon se yon desizyon ki mande disèneman. Bondye vle w mache sou wout ki dwat, men sa mande efò pou w pa kite je w al swiv yon lòt bagay. Je ou se pòtay rèv ou. Si ou pa veye kote w ap gade, ou p ap janm rive kote Bondye vle mennen w lan. E si w se yon moun ki deside swiv Jezi, ki deside mache nan volonte Bondye, kòmante Jezi m deside swiv ou nan kòmantè a. Si w se yon moun ki distrè, ou pa bezwen kilpabilize tèt ou, men w ap bezwen zam pou w konbat distraksyon sa. L ap fasil pou w panse w se yon move kretyen paske w pa ka rete konsantre nan lapriyè. Men verite a, se paske w ap viv nan yon mond ki bati pou distrè w. E ou pa dwe konfonn frajilite imen w ak echèk espirityèl. Se pa yon kesyon de kilpabilite, se yon kesyon de preparasyon. Si w pral nan lagè, w ap bezwen zam. Enben, konsantrasyon se zam pou konbat distraksyon. Se sa k fè li pral enpòtan pou w eseye bloke tout sa k ap anpeche w konsantre w. Men 5 bagay ou ta dwe bloke depi jodi a pou w ka konsantre w pi byen. Premyeman, ou dwe kontwole dwèt ou lè w ap itilize telefòn nan. Pa egzanp, ou t ap li Bib la sou app ki sou telefòn ou an. Men, nan yon ti tan ou reyalize se sou YouTube ou ye, ou t ap gade videyo ki pa menm gen rapò ak sa ou t ap medite a. Sa k vin pase, konsyans ou tèlman distrè, dwèt ou vin ap fè bagay ou pa menm ka kontwole. Dezyèmman, ou pa dwe kite telefòn ou pre w pandan w ap lapriyè. Pa egzanp, ou ka di w pral priye la, ou mete telefòn nan bò kote w. Men, chak notifikasyon ki moute, ou vin ap gade ekran an, e sa, li dekonsantre w. Ou ka ap priye Bondye la, epi w ap panse avèk ki repons yon moun t ap ba w sou yon mesaj ou te voye ba li sou WhatsApp. Twazyèm bagay ou ta dwe fè, se chanje woutin ou. Pa egzanp, ou gen 10 bagay sou lis ou pou fè nan yon jounen, men ladan l pa gen lapriyè, pa gen li Bib, pa gen meditasyon. Ou kòmanse jounen an ak presyon, ak panik, epi w mete sa ki pi enpòtan an nan dènye tan. Dèfwa menm, ou konn menm bliye pou mete l. Katriyèm bagay ou ta dwe fè, se rale kò w sou relasyon toksik ou fè yo k ap rale w desann. Ou konn vle konsantre w sou relasyon w ak Bondye, men ou toujou ap pèdi tan ak moun ki pa rapòte anyen pou mennen w pi pre Bondye. Chak konvèsasyon w fè a moun sa yo, yo konn bwouye w olye yo mennen w pi pre Bondye, oubyen olye yo mete w nan klète. Senkyèm bagay ou ta dwe bloke, se laperèz avèk panse ki toujou ap vire nan tèt ou. Lè w vle li pawòl la, ou pa ka konsantre, paske w ap panse a lòt bagay. Pa egzanp, w ap panse a kay la k pa ka peye, a manje w pa ka manje, kòman lekòl la pral fè peye, eksetera. Ou dwe toujou konnen, si w vle tande vwa Bondye, ou dwe fèmen bouch moun ki p ap mete w nan okenn direksyon. E ou pa ka tann rekòlt espirityèl si panse w plante nan distraksyon. Menm Jezi, Pitit Bondye a, te konn kite foul la pou l al chèche solitid. Si Jezi ki te plen ak Lespri Sen an te bezwen moman dekonekte ak moun, sa vle di nou menm nou bezwen kreye espas sakre kote distraksyon pa gen aksè. Ou bezwen kreye yon espas disiplin kote ou mete silans sou telefòn ou epi pou kapab medite e li pawòl Bondye a. Pa kite kilpabilite tounen chèn pou anchene w, olye de sa, fè l tounen motivasyon pou ka chèche solisyon. Nan Matye 6 vèsè 6, pawòl la di konsa, Men ou menm, lè w ap priye, antre nan chanm ou, fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la pou kont li avèk ou. Konsa, Papa ou menm ki wè sa ou fè an sekrè a, se li ki va ba ou rekonpans ou. Bondye pa mande w pèfeksyon, li mande w solitid. Lè ou fèmen pòt ou, ou pa jis fèmen l kont distraksyon fizik yo, men ou fèmen pòt ou kont tout lespri ki vle deranje relasyon ou ak Bondye. Se pa kantite minit ou fè ap priye a Bondye bezwen, men se kalite prezans ou pote nan lapriyè a. Frè m ak sè m yo, nou pa t kreye pou nou viv distrè. Bondye pa mete nou sou tè a pou nou gaspiye desten nou. Si ou santi w toujou an reta, si w ap chèche rezon ki fè w pa janm avanse, ou dwe konnen sa jodi a. Se pa ou menm ki pa bon, men se distraksyon ki vle fè w bliye kiyès ou ye. Men gen yon bagay k ap fè syèl la tande w. Ou ka repran kontwòl la ankò. Chak fwa w deside fèmen ekran an pou w ouvri Bib ou. Chak fwa w deside lapriyè olye w plenyen. E lè w fè sa yo, se deklarasyon w ap fè nan mond espirityèl la, w ap di, Mwen pa esklav distraksyon, mwen se pitit wa. Ou pa bezwen santi w koupab pou sa ki te pase, ou jis bezwen leve jodi a ak yon lespwa ki di, Bondye gen yon plan pou mwen e m ap mache ladan l. Menm si m ap kòmanse ak 5 minit silans jodi a. Pa janm souzestime pouvwa ti pa w yo. Chak ti viktwa kont distraksyon se yon viktwa pou rive kote Bondye vle mennen w. Sonje sa, se pa distraksyon k ap genyen, se pa dezòd k ap mennen. Bondye ap aranje pye w sou wout konsantrasyon e ou pral wè kijan lavi w ap chanje. E l ap chanje de jou an jou. Pa dekouraje, ou pa pèdi, ou sou wout pou repran kontwòl lavi w ankò.